SOS a tout atis. E nan dènye albòm mwen an, gon mizik ki rele Leve Kanpe. Leve Kanpe a se yon mizik k ap pale de tout reyalite ke n ap viv nan peyi an jounen jodi an. Depi le 24 jiyè mwen m ap fè kanpay e kòmsi m ta di w pale nan tout radyo depi m fè entèvyou pou pwomosyon albòm mwen an, m toujou pale de kondisyon peyi an, jan moun y ap viv lan ki pa nòmal e ki fòk sa chanje. Ok? E mizik sa, e m pale de tout reyalite, tout bagay yo nèt nan mizik lan. E m toujou di nèg yo fò yo jwe mizik sa, yo pa bezwen ap voye monte a lòt mizik love mwen yo deja, ki deja fin pase, fòk yo jwe mizik sa. E sa m anvi fè, m anvi fè yon remix. M anvi fè yon remix pou mizik sa, ki rele Leve Kanpe an. Bon, mizik lan deja fin master, fin mikse, tout bagay yo la. San li retire vwa m, wi, remix m anvi fè a, m ta renmen gen tout plizyè atis ayisyen ladan l. Si pou nou remanyen, si pou m remanyen tèks lan pou m ka bay chak nèg bagay pou yo di, oubyen chak nèg ki feel sa yo anvi di, e yo gen dwa ekri l. Men mizik lan ap rele, ap rete tèl, m pral lage l la, atis ki poko tande l ya tande l. M vle fè yon remix pou tout nèg patisipe, pou nou lage mizik lan, epi dèyè do mizik lan, chak nèg ap fè yon bout videyo pou yo kondane oubyen pale avèk kondisyon peyi an jan l ye an, ki pa nòmal. Epi kounye la, n ap lanse yon mach pou nou al akonpaye moun yo sou beton an, nan lari an. Donk, tout nèg ki ta renmen patisipe, ki dakò, fè m siy.